Chers téléspectateurs, salut, bienvenue une fois de plus sur Haitian Public Media. Je suis Abner Gelin. Jodi an se dimanch 17 janvye 2021. Mèkredi k ap vini la a, se va inogirasyon pou Joe Biden avèk Kamala Harris. Men sitiyasyon an toujou rete difisil pou moun k ap bay sekirite a 2 moun sa yo. Selon sa ke yo fè konprann, yo te fè n konnen ke te gen yon afè de 26 000 sòlda ki ta sipoze vini nan Washington DC pou bay sekirite. Kounye a la gen 15 000 ki deja la. Yo kreye yon perimèt, yon kote, kote ke pa gen pèsonn ki kapab antre. Se sèlman moun ki otorize, ki gen klirans ki kapab antre nan espas sa a. E rès yo pral vini depi demen jiska madi, afen ke zòn sa a kapab gen anpil sekirite pou fèt si ke Joe Biden avèk Kamala Harris prete sèman nan yon espas ki trè sekirize. Men pwoblèm ki rive, se ke gen anpil enkyetid, paske otorite yo pa kwè vrèman gen ase sekirite pou Joe Biden avèk Kamala Harris. Pa egzanp, yè gon gwo bagay ki rive. Yo kenbe yon eleman ki genyen nan men l yon pas. Sa vle di ke li resevwa yon otorizasyon pou l gen aksè a andedan an. Sa ki rann sitiyasyon an pi tèrib, se paske moun sa yo jwenn nan, ki gen yon otorizasyon nan men l, sa vle di gen yon moun anndan k ap bay aksè a yon seri de moun ki pa ta sipoze gen aksè a plas si sansitif sa a. Yo jwenn eleman sa a avèk yon zam nan men l, byen blende, e li gen yon lòt 500 katouch bal ki tou prè a deklanche nan men li. E moun sa a, kòm mwen di deja, se pa yon moun ki te otorize ni gen pèmisyon pou l ta la, men malgre tou, gen yon moun anndan ki fè l gen aksè, sa vle di ke li genyen yon pas pou l antre. Kesyon k ap poze kounye a la, konbyen lòt moun ki gentan pozisyone yo anndan plas sa a avèk sekirite klirans oubyen pas e ki gen nan tèt yo movèz entansyon? Sa rann otorite yo enkyè. Paske pou sekirize Joe Biden avèk Kamala Harris, li mande pou yo itilize de plan byen sofistike pou anpeche moun gen aksè a yo menm. Pwoblèm ki rive kounye a la, otorite yo pa kapab konnen kiyès ki ènmi, kiyès ki zanmi. Yo fè konprann menm pami 26 000 sòlda sa yo, ke yo genyen ki pral an plas pou bay sekirite a, nan menm moun sa yo tou yo pa konnen kiyès ki zanmi, kiyès ki ènmi. Kounye a la, a la dènyè minit, otorite ap kalkile kisa yo te kapab fè pou te kapab fè si ke lavi Kamala Harris avèk Joe Biden li menm li an sekirite. Paske ou pa kapab fè pèsòn konfyans kounye a la Ozetazini. Sa a se legacy ke Prezidan Trump li menm li kite. Kote ke kounye a la ou gen yon peyi ki te nan lapè e kounye a la pèsòn pa fè pèsòn konfyans. Tankou Ayiti sou Duvalier, ou pa konnen kiyès ki zanmi, kiyès ki ènmi. Bagay sa a li kreye yon gwo pwoblèm pou otorite Dèzetazini. Dezyèmman, nou gen afè de impeachment la k ap fèt la kounye a la. E nou gen afè de anpil moun ke peyi a arete ki te patisipe nan aksyon ki te fèt le 6 janvye a. Moun sa yo kounye a la, yo nan tribinal, y ap jije. E kounye a la, anpil nan yo mande pou prezidan an padone yo. E sa vin kreye yon lòt pi gwo pwoblèm pou prezidan an. Paske sonje byen, prezidan an deklare ke l pa gen anyen pou wè avèk sa ki te fèt le 6 janvye. Li fè konprann ke li te pale, men se pa nan sans sa ke l te pale, si yon moun pran pawòl li al fè krim, se afè k regade yo. Men moun sa yo kounye a la, yo kanpe yo di konsa ke sa ke yo fè a, yo te fè l anba direksyon du prezidan dèzetazini, Mesye Donald Trump. Sa vle di kounye a la, prezidan an li enplike nan bagay sa a, paske moun sa yo ke yo arete yo, yo deklare tekstyèlman, nou pa t ap fè anyen si se pa prezidan an. Nou t ap swiv prezidan an, paske se li menm ki te di n ann ale, li pral akonpanye yo vè la kapital. Paske n sonje, nan diskou prezidan an te fè, li te deklare sa avèk pwòp bouch pa l, li di ke Mwen pwale avèk nou, nou pwal nan kapital la e nou pwal bay moun sa yo yon gou de sa ke nou kapab fè. Li deklare, li di konsa ke nou pap ka gen pouvwa avèk feblès, fò nou monte, fò nou montre strength. Se sa ke l te di. E patizan l yo, pitit li, Giuliani avèk anpil lòt moun ki te fè diskou nan jou sa a, yo te enplike paske yo di kisa ke yo ta vle pou patizan yo al fè. Nan sans sa, menm lè prezidan ta deklare ke pawòl ke l te di yo pa enpòtan, men moun yo, yo deklare ke tout sa ke yo fè, yo fè l sou direksyon prezidan an. Avoka ki an chaj pou defann moun sa yo, se deklarasyon sa ke yo fè. Yo fè konprann ke kliyan yo, yo pa kapab koupab, paske yo swiv direksyon nan men prezidan an. Se prezidan ki te ba yo lòd pou y al fè sa yo fè a. Nan ka sa a, yo pa ka kondane e prezidan, avan ke l kite pouvwa a, li sipoze ofri yo yon padon. Sitiyasyon an koumanse vrèman, vrèman difisil. Paske kèlkeswa sa ke w wè, Prezidan Trump pa ka padone yo. Paske si l padone yo, otomatikman prezidan an koupab. E prezidan an pa ta vle koupab. Sa vle di ke misye nan yon sitiyasyon kounye a la kote l pa ka vire ni agoch, ni adwat. Paske si w bay moun sa yo padon, ou deklare ke ou menm pèsonèlman ou te enplike, se ou menm vre ki te voye yo. E kounye a la, avèk sekirite peyi a ki an je, prezidan an li menm kounye a la li responsab pou tout bagay sa yo ki pase nan peyi a. Patizan Trump yo kontinye ap batay, paske selon yo menm yo toujou gen yon chans toujou pou yo plase prezidan an sou pouvwa a. E semèn sa la a, kòm mwen te fè n konnen, gen plizyè demonstrasyon ki fè, ki planifye tout kote, nan tout 50 eta yo, pral gen de mach, e yo kapab tounen anpil mach ki pral vyolan. Prezidan an te rankontre avèk youn nan moun tande k ap travay pou yo fè l deklare lwa masyal. Yon bagay ke, sonje byen, jeneral peyi a te di non, li p ap aksèpte pou lame a patisipe nan bagay sa. Men pwoblèm ki rive se ke nou pa konnen vrèman vre konbyen pati nan lame a ki dakò avèk prezidan an. Sa vle di gen anpil moun ki panse, menm 20 janvye sa k pral rive a la a, nou pa konnen ki sa k pral fèt. Paske yo fè konprann, kapab genyen 2 inogirasyon. Yon gwoup moun kapab inogire Joe Biden nan Washington DC. Pandansetan, yon lòt gwoup kapab inogire Trump yon lòt kote. Sa vle di nou kapab genyen 2 prezidan yon sèl fwa nan peyi a. Nou konnen ke se yon bagay ki p ap gen sans. Men menm kote a tou fò n konprann ke revolisyon se konsa ke l ye. 2 prezidan gen dwa nome, e kounye a la ou gen peyi a ki divize an 2 pati. Kòm fè n konnen, gen anpil moun ki te vote pou Trump, e gen anpil moun ki kwè ke prezidan te gen eleksyon. E moun sa yo panse ke Joe Biden li pa prezidan. Sa vle di ke gen yon posibilite, si se vre, sa ke yo di a, se plan sa a ki la a, peyi sa a kapab divize pou la premyè fwa, bon, se pa pou la premyè fwa, men kanmenm nan moman sa a ke n ap viv la kounye a, kote ke ou genyen yon pati yon bò, yon pati yon lòt bò, ki pral kreye yon pwoblèm pou gouvènans. Paske kounye a la a, ou pral gen lame a ki pral divize tou. Paske yon gwoup lame gen dwa deside pou yo di, bon, m ap kole avèk Trump, e yon lòt gwoup ki di, bon, m p ap kole avèk Trump. Kounye a la, sa ou pral genyen? Ou pa gen chwa, pral gen lagè. Sitiyasyon sa a, mes frères et sœurs, li pa yon sitiyasyon k piti. N ap tann pou nou wè kisa k pral fèt la le 20 janvye. Èske, vrèman, tout pale anpil ke patizan Trump ap fè a, se pale anpil men se pa reyèl, se pa aksyon ke y ap fè? Èske sa k pase la le 6 janvye a, jan ke peyi a avanse pou l arete moun sa yo, èske sa kapab kreye yon divèzyon pou yo pa kontinye fè tout sa ke y ap fè a? Oubyen, èske y ap deside semèn sa a pou yo pran tout bagay an men, vyolans, gè sivil, lanmò, pou ke Trump kapab rete sou pouvwa a? Nou pa konnen. Tout bagay sa yo rete nan men Bondye, e tout bagay sa yo n ap tann pou nou wè sa k ap pase. Men sa m vle fè n konnen, selon sa ke nou konnen kounye a la a, sa ki soti kounye a la a, yo fè konprann ke gen anpil plan pou anpil gwo bagay pase la a, de jodi a jiska 20 janvye. E yo fè konprann ke gen anpil gwoup e de jan ki deja enfiltre sekirite sistèm nan. Sa vle di ke pandan ke w wè perimèt la kreye, Sòlda yo, yo kreye yon perimèt kote ke moun pa ka antre yon seri de kote. Yo kreye plizyè kote ki entèdi. Men sa ki rive yo fè konprann ke pami moun sa yo menm k ap bay sekirite a, gen dwa gen nan yo ki pa zanmi Joe Biden avèk Kamala Harris. Ce sont des gens ki gen dwa la, men ki osi fè pati de plan an pou asasine oubyen elimine moun sa yo. Bagay sa se yon bagay ki danje, se yon bagay ki serye, e sèl sa n kapab fè se priye e gade pou nou wè sa k pral rive. Men kòm mwen di nou, m ap toujou la, m ap swiv, e chak fwa bagay yo vini m ap ban nou yo. Men semèn sa a, de jodi a jiska 20 janvye, li pral yon moman de tès, m te kapab di, pou gouvènman Dèzetazini. Paske bagay yo pa nòmal, yo pa bon. E Joe Biden avèk Kamala Harris, m kwè yo konprann sitiyasyon an. E m panse ke y ap pran anpil prekosyon jan ke yo pral fè bagay yo. Gen yon posibilite ke sistèm nan, jan ke yo fè l la kapab chanje. Inogirasyon an gen dwa fèt yon lòt fason, men petèt virtual. Petèt prezidan gen dwa deja ale nan La Mezon Blanch e se anndan ke yo fè inogirasyon an. Nou pa konnen. Men, selon sa ke n aprann, tout sa k ap fèt la, yo pa sanble se bagay ki bon e ki pral mennen lapè. Nou menm nou la n ap swiv e nou pwomèt n ap ba w tout enfòmasyon lè yo vini. Non mwen se Abner Gelin pou Haitian Public.